Zanmi Kesson yo, ankò yon lòt fwa, bonswa. Avèk anpil satisfaksyon ke mwen ap grave videyo sa, pou ke mwen kapab pataje ansanm avèk nou kòman swit nesesè yo ap fè konsènan Ayisyen konpatriyòt nou Mackenson. Aktyèlman la, mwen menm m ansanm avèk Toma. Nòmalman m ta dwe ansanm avèk Maxo, men pa rapò a travay li, li pa ka la. E jodi a la, nou chwazi poze premye pyè a, ki se te pou nou al pran Mackenson pou n mennen l lopital. E aktyèlman la, e nou deja e jwenn yon lopital ki aksèpte pou li resevwa l pou nou. E nou menm nou pral chèche Mackenson e pou nou mennen l lopital. Alò, kontinye swiv nou e kontinye ankouraje mouvman sa nou antreprann la pou ke nou kapab fè tout sa ki nesesè pou nou ede Mackenson. E non sèlman Mackenson, gen anpil lòt Ayisyen ankò ki genyen e ki genyen pwoblèm mantal, gen Ayisyen ki nan lari, k ap dòmi nan lari. Donk, e atravè aksyon sa yo ke n ap fè la, sa pral pèmèt ke nou ede plis Ayisyen ki genyen e difikilte, Ayisyen ki malad, Ayisyen ki pa gen moun pou ede yo. Donk nou la pou ke nou kapab sèvi e Ayisyen sa yo. Thomas, si w ap salye piblik la, si w ap di yon bagay. Bon, ok, m pwofite le tan pou m salye nou, e m pwofite de okazyon an tou pou mwen reyitere, pou m di nou ke pa janm bliye tout ansanm de mezi pou nou pran e kowonaviris la, toujou sonje pwoteje tèt nou, pa bay moun lamen, pa fè anyen ke nou pa dwe fè ki pou pèmèt nou genyen maladi a. Tout moun trè pridan, ok? Epi n ap swiv avèk DG a, n ap kontinye bay sèvis e deja nou konnen se yon moun ki trè imanis li ye e ke tout sa k depann de li pou l fè pou l ede popilasyon ayisyèn nan, kominote ayisyèn nan, l ap fè l san rezèv. Bon, jan n ap gade la, nou rive nan lopital ansanm avèk li. Misye te poze anpil kesyon, bezwen pale avèk direktè lopital la. Nou menm n ap eseye wè nan ki fason. Nou gentan avize e moun yo ke misye pa twò byen. Donk misye ap pale de bagay ki pa fè sans. E nou la n ap ede nan mezi ki posib. Sèlman akonpanye nou, epi n ap wè tout bagay. Zanmi Kesson yo, ankò yon lòt fwa nou retounen pou n di w kòman evolisyon eta sante Mackenson ye. E aktyèlman la si n ap gade, n ap wè ke mwen avèk 2 sachè nan men mwen, se enstansil ki te sou Mackenson, se soulye Mackenson, sentiwon li, e ansanm avèk telefòn li ke yo remèt mwen. Nou arive e mete Mackenson nan lopital la, e yo entène Mackenson. Sa vle di pa rapò a kowonaviris la, pa gen mwayen pou vizit, men e yo ban nou yon aksè pou ke nou kapab e toujou konnen kòman e Mackenson li ye. Li rete lopital, li entène aktyèlman la. Donk, nan jou yo la, n ap retounen avèk plis enfòmasyon pou nou di w kòman e sa ap evolye. Antouka, nou gentan fè yon gwo pa pou anpil zanmi, anpil moun ki t ap kritike e sou Facebook lan, ki t ap di e nou ekspoze Mackenson a yon seri de bagay. Non. Nou jis fè sa pou ke nou kapab ede Mackenson, paske nou te gentan wè se yon moun ki gen yon pwoblèm, ki bezwen èd, li pa gen fanmi. Mwen menm aktyèlman la, mwen reprezante Mackenson. E lopital lan la, kèlkeswa sa ke yo bezwen an, se mwen menm y ap kominike. E ou menm, si w kapab ede Mackenson plis toujou, ede l. Pataje videyo sa, epi an nou ede Mackenson e a soti nan sitiyasyon li ye. Mèsi a tout.